Mesye, sa k ap pase a, sa tris, sa revòltan, mesye. Monchè, Youri Latortue, Steven Benoît, André Michel, nou te fè pèp la konnen se Jovenel ki t ap fè kidnapin anndan peyi a. Se Jovenel ki te gen gang yo ki t ap feraye anndan peyi a. Nou te deklare pèp la, popilasyon tèt anba sa a, mesye, nou mete popilasyon an, nou te di yo, otomatikman, Prezidan Jovenel Moïse ale, kidnapin nan ap rezoud nan yon semèn. Paske nou fè m santi konprann, kidnapin nan e sou kontwòl nou l ye, mesye. Jovenel pa menm ale, Jovenel ale, Jovenel pa la ankò. Jovenel pa egziste ankò, mesye. M ap mande nou pou nou bay pèp la yon chans, mesye, bay peyi yon chans. Paske nou pa kapab ankò, mesye. E tou, mesye, jan n ap voye gang nou yo nou genyen k ap feraye nan peyi al touye polisye yo, mesye. Polisye yo pa dwe ap mouri konsa, mesye. Polisye yo pa ka pa ka ap mouri konsa. Jan n ap voye polisye yo al mouri, mesye. Fwa pase nou fè yon masak. Vilaj de Dye, mesye. Nou touye yon pakèt swat, yon pakèt polisye mouri mal. Polisye yo pèdi lavi yo mal, mesye. Epi tou, pou yè ankò, mesye, pou nou pèdi yon pakèt polisye ankò. E nou deja pa gon valè polisye, te de twa grenn polisye nou genyen. Hein, mesye. Peyi a pa kapab ankò, mesye. Li lè, li tan pou nou bay yon chans, mesye. Hein? Youri Latortue, ba nou chans lan. Fè nou gras sa. Nenel Cassy. Don Kato, mesye. Ti visye ki rele André Michel la. Nou te fè nou konnen, mesye, otomatikman Jovenel pa egziste ankò nan tèt peyi a. Kidnapin nan fini. Mesye. Pou n ap antre anndan legliz, n ap kidnape moun, n ap touye moun, moun n ap sot marye nou pran l. Mesye, gade yon pakèt moun ki Matisan, ki pa ka al lekòl, pou nou kenbe yon peyi nan eta sa a, mesye. Ki kè nou gen, nou pa moun? Hein? Gad jan nou fè ap depòte Ayisyen yo, mesye. Ayisyen yo ap pase mizè, nou fè ap depòte yo agoch adwat, mesye. Sa vle di ensekirite a pa rive sou nou, mesye. Nou vwayaje, mesye, nou konn al nan lòt peyi. Nou al Etazini, n al Kanada, n al Lafrans, nou al Sendomeng ki pre nou. Nou wè kòman peyi a fonksyone, mesye. Se espre nou fè. Hein? Espre nou fè. Ann ale, mesye, pou nou wè si sa n te ka fè, mesye, nou kapab, wi. Ariel Henry, kanpe nan tèt peyi a, ou p ap regle yon mèd. Tout sa w ap regle, se afè pèsonèl ou ap regle. Revoke moun, anyen ankò ou p ap fè. Mesye, poukisa k fè nou pa ka pale, mesye, pou nou frennen ensekirite sa a, mesye, k ap vale tèren an? Ann serye, chak fwa yon polisye pèdi, nou deja pa gen anpil. M tande nou te gen 16 mil pou kantite nou touye, mesye. M pa menm kwè nou ret 10 mil non. Kounye a se gang nan ki leta nan peyi a, mesye. Non, a, non, mesye, sa pa lojik, mesye, li pa kapab. Li pa ka fèt konsa jan nou ap fè l nan peyi a, mesye. Pou pouvwa, pou n jere pòch nou. Mesye, nou di nou se opozisyon, mesye, nou pa opozisyon. Nou se opo kaka. Nou se opo kaka. Nou pa opozisyon, mesye. Opozisyon, fò l opozan ak yon bagay. Fòk lè opozisyon an kanpe l ap batay, li pote yon repons pou pèp la. E repons li pote pou pèp la, e pa repons negatif sa yo n ap bay la. Kraze brize. Li pote yon repons ki pozitif pou pèp la, pèp la kanpe dèyè l. Hein? Nou pran peyi a, mesye, tout sa nou te genyen kòm richès peyi a, nou vann yo avèk blan. E kounye a pou tout pitit peyi a, yo oblije kite peyi a. E nou fon fason, nou fè yo retounen nan peyi sa ankò. Mesye, ak ki kè nou menm n ap byen viv, pitit nou ap viv, nou alèz mesye. Nou bay rès yo yon chans. Poukisa n pa ka fè l? Nou kapab mesye, nou bay rès pèp la yon chans mesye. E Steven Benoît parèt ak tèt mal bourik li a mesye, pou l kanpe l te fè gwo deklarasyon sa a bay jounalis. Otomatikman, Jovenel pa egziste nan tèt peyi a. Tout bagay ap fonksyone nòmalman mesye. E sa w te di. E lòt la ankò, Youri te fè menm deklarasyon an. Mete men li avèk ti visye k mache dèyè yo a. Ti gang anba anba sa, ki se André Michel la. Nou te fè gwo deklarasyon sa a mesye, poukisa n pa ka bay peyi yon chans? Kiyès n ap tann? Letènèl n ap tann sot anlè a ki pou vin bay yon chans lan? Lòt peyi n ap tann? Hein? Men kounye a pou nou fè wè pisans nou, nou fè nèg nou yo nou genyen k ap feraye nan Kwadèboukè, baz 400 Mawozo, kidnape chofè dominiken an mesye. Lè nou fè sa, kantite milyon, kantite mil ayisyen nou genyen an Repiblik Dominikèn yo, nou voye dominiken al ba yo repons, al touye yo. E nou konn sa klè mesye. Otomatikman, nou fè yon dominiken yon bagay, Dominiken pa rayi nasyon li an. Tout ayisyen yo jwenn, y ap tchwe yo. Konsa, e pa dominiken k ap vin tchwe ayisyen yo kounye a, se nou menm ki tchwe yo mesye. Nou tchwe nasyon an sou pye wi mesye. Hein? Gad dat nou met ansanm, nou asasine prezidan Jovenel Moïse. Pa janm gen anyen k fèt, pa janm gen yon swivi k fèt pou n ta di bon, n ap fè sa pou nou bay prezidan jistis li mesye. M poko janm tande anyen k fèt mesye. Silteplè mesye, Youri, Nenel Cassy, Don Kato, André Michel, Steven Benoît, ou te fè nou pwomès la. Kanpe dè pwomès ou te fè nou an. N ap di w mèsi. Paske nou pa kapab ankò. Nou menm nan dyaspora a nou bouke. Nou pa kapab ankò. Nou menm nan dyaspora nou ta vle viv lakay nou wi. Tout dyaspora ta vle viv lakay yo wi men ak ki garanti? Mesye, fè nasyon an chans sa mesye, fè nasyon an gras sa mesye. Pou polisye nou yo ka sispann mouri. Polisye pitit manman nou, papa nou yo ye wi mesye. E pitit malere malerèz menm jan avè nou yo ye wi. Pou konsa nap manje yo, konsa nap touye polisye yo mesye. Mwen menm an Ayiti malerezman gen anpil polisye k fè anpil abi nan peyi a yo bat jèn yo pou granmesi. Gen jèn ki merite baton an, men gen jèn yo bat pou inosan. Men lè polisye yo ap mouri konsa mesye, i pa fèm byen. Chak fwa yon polisye tonbe, i pa fèm byen. Paske polisye se youn nan fòs ki la lè gen dezòd yon kote pou l met lòd. Men mesye nap touye yo konsa mesye. I pa bon. Anvan anvan nou voye yon polisye al mouri konsa mesye, sonje l gen fanmi, sonje l gen madanm li gen pitit. Sonje sa mesye. Pou m tande polisye a kap kriye, kap rele mande ranfò blende an pàn. Li pa ka jwenn ranfò mesye. Lapolis la si w pa kapab ankò, Léon Charles kòm nan tèt polis la, si w pa kapab ankò, jis fè pèp la santi ke ou pa kapab ankò, ou remèt dimisyon nou konnen peyi a se gang ki dirije l nou fini, nou tou konnen bagay ki rele enstitisyon sa ki rele polisyè nou konnen l pa egziste ankò. Paske kounye la, gon bagay k ap fèt nan peyi a. Lontan w te konn an difikilte ou yon polisye ou kouri al jwenn ni wi. Ou kouri al jwenn ni paske depi w rive jwenn ni ou konnen w an sekirite ou jwenn papa w. Men kounya tèlman enstitisyon k rele lapolis la vin tonbe nan tout bagay, gang nan ap kouri dèyè w, ou wè polisye w pete kouri tou. Paske w pa konn kiyès ki bon polisye a, kiyès ki mal la. Hein? Kounya ou pa konn sa pou fè. Sa k dwòl nan istwa a kounya m ap gade m wè yon gwoup 50 malfektè k kreye e kòman y abiye an polisye ki pran lari. Hein di m kounya m ta nan lari m an difikilte m wè polisye a m pa ka konn si pou m moute si pou m desann. M pa ka konn kiyès ki polisye, kiyès ki gang kounya mesye. Tanpri mesye silteplè m di n son ankò, ba fè nou chans lan. Ba nou gras sa mesye. Pou n wè si peyi a ta avanse pi devan. Mèsi.